Men prèv yo, wi. Men prèv kote m pral bay misye, men prèv yo, wi. Men materyèl yo, wi. Men materyèl yo. Ah, mesye, n ap konnen, mesye. Mesye, men materyèl yo. Men materyèl kote Ann Joseph. Men kote Ann Joseph nan rakèt, wi. Ann Joseph fè magouy pou l arete moun, wi. Ann Joseph, wi. Li pa padone kouzen l. Se bay, se bagay, e pa bay, bagay sa yo k ap regle. Mèt sou bagay ki te gen, kouzen l nan te arete frè l la nan vòlè, nan bagay koripsyon, nan bagay chèk. Konprann? Se yon bagay chèk ki te gen, se yon revanch. E pa bagay peyi k ap regle, tande. Se yon revanch. Frè, kouzen, frè misye a, li te nan ministè planifikasyon, li te detounen chèk, e se misye ki te avoka frè l la tou. Ann Joseph. Ok? Li te detounen chèk, yo arete frè l la, piske se te Ariol Fleury ki te ministè sa, ebyen, li revanje, li vanje. Ok? E pa bagay onètete. Misye se yon tonm blanch, tonm blanchi. Ou wè deyò l bèl, anndan l pa bon. Konprann? Li menm ki ta ka yon bousòl pou sosyete a, wi. Ann Joseph se yon tonm blanchi. Nan jou la m pral devan ULCC sa a. Se la pèp la pral viv. Tout pou jwenn rapò a. E lè n fin depoze plent lan, tout tan pa mare misye la n ap kanpe devan lajistis, pakè a. Tout tan pa mare Hans. Pou prèv sa m pral bay la. Prèv a lapui sa m pral depoze nan kabinè denstriksyon an. Kote misye ap fè fòfeti, trafik denfliyans, tout bagay, konplo, tout bagay. Si misye pa mare, monchè konnen m ap tou vin ret la nèt avèk tout pèp la jiskaske misye la. Mèt M ap di misye, dola 50 dyaspora l pa ka fè anyen avè l. Dola 50 dyaspora l pa ka trayi. Fòk tout bagay fèt an bòn e di fòm. Mèt Caleb, antank avoka, m konnen yon avoka li pale avèk fè. Èske tout sa w di yo, yo gen fè ladan yo, yo gen prèv ladan yo? Tande, si m ap vin pot plent kabinè denstriksyon, se paske m gen prèv. E kabinè m ap vin pot plent. Ou wè m montre w de bagay. Se pa yon pwoblèm pèsonèl tou, Mèt Caleb. Non, lè minis la moute la, e pa minis non, lè direktris ki la, kòman yo rele ankò fi a, dam sa. M pako pale avè l, m pa bezwen pale avè l non plis. Se swiv m ap swiv. Wè dam sa swiv m ap swiv li. M pako janm pale avè l non. E m pa bezwen pale avè l non plis. Paske mwen m tande yon sèten de Libéris Rénal ki nan kabinè l. Oh, konsa, m ap swiv li. M pako janm pale avè l nan vi m. E m pa bezwen pale avè l. Tande, direktris FNR, men tande m. Yo poko di m li nan vòlè non. Yo poko di m li nan vòlè. M ap ankete, ou konprann? Si yo poko di m li nan vòlè, m pa ka di l nan vòlè, m pa ka ap detwi moun. Men mwen konnen li gen de moun ki antoure l ki pa bon moun. Ban m ba w. An Joseph, m gen prèv yo la wi. M gen prèv yo la, m gen prèv yo la. M gen prèv yo la. De An Joseph. Paske bagay sa m ap pale, mwen k ap pale sèlman. M pa ka pa pale l, m pa ka pa lòt moun pale l. Yo p ap pale l. Fò m pale l pou pèp la. Èske nou konprann? Kiyès ki pral pale de An Joseph ki nan ULCC, ki nan koripsyon? Kiyès ki pral pale de dola 50 pèp la? Kiyès ki pral pale de tout sa pèp la ap pase a? E pa mwen menm? Se mwen li genyen mezanmi. Malgre bagay yo difisil, men se mwen li genyen fò m pale l. Dakò. Mèt Caleb, gen.